Avèk yon lòt atis e Deblozay nan bouk. E di nou non w silvouplè, kòman w rele? Se kiyès nan nou yo? Non. Non, non, non. Moun lakay ou te ba w non, manman w, papa w te ba w non. Ya, mwen menm se. Kijan w rele w? Ned Michel Etienne. E pale un peu de ou menm, kisa w fè, nèg nan ki andeyò w soti. M te ka di brèf, mwen menm se pitit yon mesye ki rele Jean Michel Etienne. E ke li te ban m non sa a, kote ke li te renmen li anpil, epi li te jwenn yon kòbòy ki te rele Ned Wharton, epi li te renmen Ned la, li te ban mwen. An gwo se sa, mwen menm se yon etidyan an syans administrativ, e akoz ke peyi an, li yon jan bloke la, mond lan sanse bloke, e ke mwen jan m la tou, e ke sa fè m plezi tou, paske se nan moman sa a tou m jwenn yon ta de aktivite ke m renmen e ke m te toujou reve nan yo, m tou arive patisipe. Ou gen mennaj? Wi, m gen mennaj. Konbyen ou gen? M gen mennaj. Konbyen ou gen? Wi, m gen, bon, se toujou yon sèl mennaj yon moun sipoze gen. M gen youn. Ok, donk ou gen youn. E sa se, e ki wòl ou jwe nan Deblozay? M jwe wòl bon macho, paske medam yo toujou renmen nèg ki byen kanpe e ke ki resan. Paske m sonje nan epizòd ki sot pase, e se te yon demwazèl m te jwenn, e ke se l ap pale avèk zanmi l kijan m byen kanpe. E m gen lòt ki pral vin blage m tou ki pa ka reziste. E ou menm, ou se yon nèg fasil, medam yo pran w fasil? M fasil. Antre parantèz, ou dwe m yon ti kòb wi, paske toutalè ou wè m mande w si w gen mennaj, ou di m ou gen youn, m pa mande w non l. Sa vle di sa vo kèlke choz, ou pa panse, konbyen kòb ou panse sa vo? Non. M ta pale? 5 milyon goud paske li vo kèlke choz. Bon, e ki espwa w, kisa w ta renmen wè pou Deblozay? Bon, dizon sa m ta renmen pou Deblozay, m t ap vle pou Deblozay rive lwen, e m t ap mande tout fanatik, tout manm Deblozay tou, arive pataje Deblozay e ke pou Deblozay rive lwen, byen ke nou gentan gen yon pakèt moun k ap gade nan kat kwen mond lan, men m t ap plis vle pou travay la fèt plis pou manm yo ka fè sa. Pou yo jwenn satisfaksyon. Pou yo jwenn satisfaksyon. Ou pa gen moun ou anvi salye? M ap salye tout fanatik epi tout kondisip mwen nan inivèsite a, m te voye link lan ba yo, e ke yo te gade. E mennaj inik yo? Grenn mennaj endividyèl yo ke w genyen yo? Si w pale de grenn mennaj endividyèl yo, kesyon an jan di. Donk ou pa p reponn kesyon sa? Kesyon sa. Bon, ben, ok. Ou salye tout moun? M salye tout moun an jeneral. Enben, ok. Men, ou di ou gen mennaj, konbyen timoun ou genyen? Zewo. Ou pa gen timoun? Non. Ou vyèj? Bon, m pèdi vijinite m depi a laj de 21 an. Depi a ki laj ou kounye a? Dam ki te pran lan, epi. Kote l? Li la. Ok. Li pa fè pitit? Li fè pitit. Men se pa pou ou? Non. Ou pa rekonèt timoun nan oubyen timoun nan se pa pou ou menm li ye? Li pa pou mwen menm. Kòman ou fè konnen? Paske depi lè li te fin, paske li te gagote m anpil. Gagote, li pran m chak lè, fè m yon fason, ou konprann. Men nan moman ke li te vin ansent lan, se pa t mwen, li pa t konn gaspiye m lè sa. Se te yon lòt moun. Yon lòt moun li te konn gaspiye. Enben ok, viv Jezi aba Satan. E ou di ou nan inivèsite? E ki kote ou nan inivèsite? Okap, ou di ou nan inivèsite Okap? E ou pa gen mennaj nan inivèsite? Bon, anfèt, inivèsite se yon mond ki vas. Menm ou menm tou, menm si ou ta pa nan inivèsite, e tankou d'une part, ou nan inivèsite paske vi kotidyèn yon moun se yon inivèsite, se aprann w ap aprann. Donk, m ka di wi, vi kotidyèn nan, le fè ke se yon inivèsite li ye, m gen mennaj nan inivèsite ke m ap viv la. Enben, m pral rele Jovenel, sa vle di m jwenn yon lòt minis ankò. Èske ou gen fanmi ou pastè? Non, m gen fanmi m ki doktè, men genlè rate vokasyon l. Se pastè l ye. Enben, ok, pa gen pwoblèm, nou byen kontan pale avè w. Epi, mèsi mesye Nid Michel Etienne. E ki non ou gen nan feyton an, Deblozay Tanbou? Non ke m gen nan feyton an, se Sandro. Sandro, bon, m pa konnen pouki yo ban m non sa, men m vrèman renmen non an. Byen ke mwen menm nan non vi kotidyèn mwen, lè ke m ap bay yon moun fo non, se te toujou Johnny, men lefè ke non an te deja la, ou ke m te vin parèt aprè, yo ban m, paske kenenpòt kote m rive, menm si m ta va nan dòmi, yon moun di se Johnny ki te rele m bay, m ap tou di wi se mwen menm, paske m konnen tout moun se Johnny m bay. Men kounye a w Sandro nan Deblozay. Sandro, men m ap bat m abitye ak Sandro. E m deja kòmanse abitye ak Sandro. E Sandro menm menm se deblozay li fè. Deblozay, pran mennaj nèg. Fanm ap vin blage tou. Prete bib nan men moun. Al blage. Enben ok. Enben ok, merci beaucoup Sandro. E à la prochaine. Merci. E ou pa gen mennaj nan inivèsite?